M pa konn anba ki pon l ye. Paske Ayisyen pa konn lè moun ap ede moun, lè moun ap ede yo. Ou konprann, li gentan ap rele lakay mwen, rele matant mwen, rele manman m, di wi, o, esplike vi m. Bon, kounye a, si m ta al esplike l kòman m brase menm. Ou konprann? Ou menm konsèy m te ka ba w kouzin ou an ou menm, ou wè tout, mete l deyò. Kounye a w ap di, o, mete l deyò non, m pa ka mete l deyò, san m poko tire kòb mwen an mete l deyò non. M pa ka mete l deyò konsa. Pou m pati fò m tire kòb mwen. Hold up. Yo. Men lè nan kòmansman an, li ka pale avè m avan. Non, m ap di nou sa. Ide a sèlman ba. Wi. Bon. E lè w ap vini? Al pran lòt limyè an. An pou mete w prè pou m tande. Silans. Ou te sonje la toujou menm? Kòman sa? Eskize m pou m fè yon pòt la. Kòman w la, anfòm? Jan w te kite m nan konsa m ye. Kòmsi m annik parèt epi tou m pa ban mwen? Kote m ba w pik la la? M pa konprann ou Youri. Eksplike m. Kounye a w tounen nan ban m manti? Ba w manti kòman sa? M prèske fè yon nwit blanch ap ret tann ou wi. E kote w t ap dòmi la? E kote w te pwomèt mwen w ap dòmi la? Sa w ap di konsa, Denica? Sa w tande a, m pa nan bagay sa non papa. Bon, ban m esplike w kounye a. Imajine w, Denica. Depi anvan menm ou te ansent pou mwen, ou te konnen m gen madanm, ou te konnen m gon fwaye m ap jere. Mwen menm mwen fè tout sakrifis. Mwen lwe kay m mete w, m meble l, m met tout sa ou menm m konnen w bezwen pou w kapab alèz. Men malgre sa, ou vle pou m dòmi ansanm avè w. Tandike madanm mwen se kouzin ou, ou konnen l ap soufri. An, l ap soufri, mwen m p ap soufri. Madanm ou pa gen pitit nan vant li non. Madanm ou gen pitit nan vant li? Non. Mwen m gon timoun, fòk li leve avèk lanmou papa l, fòk papa l anba pye l. Lè w ap kite m dòmi nan kay la, oke, si yon bagay rive m. Lanmou papa e pa la m rete mwen menm. Kote w rete a? An, w ap ban m manti, w ap pede yon jou vini, yon jou pa vini, yon jou vini, w ap ban m ratman. Ou konnen m gen madanm. M fè jounen avè w la. Pwoblèm nan se dòmi m pa ka dòmi avè w. Ou gen madanm. Ou gen madanm pou m jere e se kouzin ou. Gade yon rapèl. Non fò m fè w sonje kouzin ou. Ou pa konnen e te kouzin mwen tou? Ou kenbe m gwòs mwen, kounya m w ap rale bouda w. Fòk m alèz, fòk m jwenn lanmou. Timoun nan mande sa. Non, ou konn sa k bèl la? Madanm mwen vire tounen l ap rele fanmi m. Vire tounen y ap pale nan zòrèy mwen. Oh! Bèl peyi! Ou wè li bon li gen nimewo fanm ou, bon mwen menm m pa menm konn nimewo fanm ou menm. Sa vle di m pa merite pou m konn nimewo fanm ou, se yon ti sinami, yon ti salòp mwen ye. Ou wè, madanm ou ka rele fanm ou mwen m pa menm konn nimewo fanm ou. A nimewo fanmi ou ta renmen genyen? Oh m pa bezwen gen nimewo yo mwen menm. Yon sèl bagay m bezwen, ou wè sa m bezwen an? Se pou vin dòmi la chak swa. E sa m bezwen. Enposib, Denica. Enposib? Chak swa enposib. Anben cheri m nan, pitit la fòk li leve avèk papa l, fòk li jwenn lanmou papa l. E sa k enpòtan. Ou tande? Li enposib. Pa gen anyen ki enposib nan lavi. Ou konnen sa. Sa k fè m konnen sa? Fò w sonje ankò. M pa ka tande lè w ap di m madanm, madanm nan. Oh, madanm, e mwen menm sa m ye? Denica, sa m ap fè la m pa t konn abitye fè l non, dòmi deyò. On tan pou sa, m pa t konn abitye ansanm tou non. E premye fwa m ansent tou wi. E pa yon premye fwa pou te fè sa w ap fè a la, e pa t yon premye fwa pou m te gen pitit nan vant mwen. Chat pran lang ou. Pale non, kontinye defann madanm ou non. M ap tande w. M tande w ap pale m sesi, w ap ban m di w, swa sa w bon pa sa, swa papa pitit mwen ou pa papa pitit mwen. Ba nou lòt papa e sa w vle, w pa t ap wont pou wè pitit mwen nan men yon lòt moun, w pa t ap santi w wont pou wè se yon lòt moun pitit la ap rele papa. Fò bay timoun nan ton Youri. De tout fason, Denica m pale avè w. Mwen p ap ka dòmi la chak. M annik wè l di konsa, Jeff, m bann mete estati li di Jeff, kòk letan, m pa pale nou mal ditou. M di w al lave do nèg yo. M gentan santi e do m al lave. Yo. Limyè a twòp. Li pa twòp pou ou? Wi. Se vre? Fon ti desann limyè a mas. Bon. Fon ti gade li bon. Li bon anpil. Li bon la. Mwen jwenn ou avèk defèt li a. Li bon, Jeff? Jeff 3 wa, m sot premye pale de ou ak Carlita. Merde. Ok, mezanmi, èske l bon? Li poko bon non. Èske l bon, bro? Ou bon? Koupe pi bon. Men l ap lave nou. Bòdè, ou pi bòdè men. Yo, Tony ou pi bòdè men. Fè sa w fè a, ok. Yo, ou gen, èske w byen genyen Denica? Èske w byen genyen pou pa vin fè m parèt nan epizòd 48 la, jan moun yo t ap. E Jay Maton ki kraze bagay sa. Sa ki l On nèg al pran nan prank sa. Ah nèg li di konsa, gangan. Lè nèg la di konsa, an, m tap pare tann nou tou. Li yo pran yon gangan, gangan di konsa, gad de kaka, nèg la di w pi kaka. Gangan di gad al pran bouch w ap bwè, alò li nèg la di silvouplè pran bib la, l chita. Misye gentan mande bib li lontan. Jonathan nan pi fòkè. Wi vre. Tag mwen anba l tande. Yoyo. Kot Riri. A ba sou an pozisyon. Pozisyon m ye an m pa alèz menm. On gwo solèy ki la. Avanse la mwen. Oh men vin la. Yo. Wap bon? Ey, banm pran Youri. Banm pran Youri. Di baba fon ti desann voye. Baba, moun yo tap fè bri, moun yo ap fè bri. Yo, gen pa ti bri, gen pa ti bri moun yo ap fè la. Pa ti bri non la. Baba pa konn ki dedouble pase, depi l dedouble l jwenn bagay. Oh, gen pa ti bri non. Moun yo fè bri a wè di bon goumen. An, on bagay goumen yo tap fè? M pa wè gen mis la. Olye yo ak epi goumen ap goumen. Ki mis la? Moun nan ti bagay. Pa gen ki abiye an mis? Wi. Foto li menm bòl la. Mwen li pa mwen li non. Vrèman vre m vin jwenn Vava figi Vava on ti jan. Mare. Mi dodo. Makonnen. Ou wè l pa alèz. Ou wè lè w ret anba ou plis ka fè bri ke lè w ret anlè. Serye. Van pote tout bri yo ale. Tout bri yo ale. Lè w anlè w ap fè bri tout zòn nan ap tande w nèt. Men lè w anba, pafwa y ap chache kote bri a ye yo pa konnen. Gade. Mwen menm. Baz mwen. Ou pa di nou kisa nap fè non baby. Ou touye Clifford mwen. Peze misye. Ake mwen ba ou pwoblèm deyò a tankou zonbi kale zòt deyò. Depi m leve map tape l. Li gon dòmi nan mouda l tou wi. Sa w gen? Li gon dòmi nan je l a 5 è di maten l leve. Men silans wè. Kite pòt la konsa. Ok, sa w bezwen? Li di m. Sa w genyen? L ap poze, l ap poze. Fè l vin kanpe la. Fanatik yo n ap travay la. Vin kanpe la. Vin. E la l bezwen kanpe. Pa fè bri. Jènjan, tande kanpe la. Retounen ankò. Gade manman. Tande, tande. Tande sa k ap fèt la. E Kalezo, m bezwen sèn sa Kalezo, 3 minit. Bon, san kanpe. Lè m di w 3 minit lan, men kòman l pral ye. E medam yo ap vini, lè yo vini w ap di, bèl fanm, ou nan kay la, epi w ap salye yo. Epi aprè Kalezo, w ap gade manzè, w ap di manzè, Bèl fanm. Bagay w ap mache. Bagay w ap mache wi. Bèl fanm ret jan w ye a wi bèl fanm. Bèl fanm ret jan w ye a wi. Pa chanje non bèl fanm. Ok bèl fanm. Ou sou bon chemen an pa rale bak pa fè bak non bèl fanm. Pa fè bak non. Pa pran lòt chimen non. W ap di wi. W ap di han. Ret konsa bèl fanm. Epi w ap gad manzè li menm. W ap di ou menm fanm. Ou fè twòp. Ou fè twòp. Ou manyen twòp bagay a men w. Kounye a w ap gade l w ap di ou wè sa m di w la. Ou manyen twòp bagay a men w. Ou agoch, ou adwat, ou nan mitan, ou sou kote. Sa w vle fè menm dirèkteman? Kisa w vle regle menm? Ou gen twòp bagay w ap regle yon sèl kou. Kounye a w ap pale ansanm avè bòkò, w ap tande Denica? W ap pale adann, w ap di, bòkò, ou pa menm bezwen pale, ou gen rezon, m manyen twòp bagay vre. Men aktyèlman la, se yon sèl bagay m vle manyen. Kounye a bòkò ap reponn li, w ap di l ap bon pou ou wi. Paske ou manyen twòp bagay yon sèl kou. W ap di, wè dènyèman ou vin fè yon bagay la, ou menm ankò chak sa w fè w gate yo. Paske twòp bagay ap regle yon sèl kou. Kounye a w ap di, anben gade bòkò, m vin la, wè jodi a m vin la, tèt mwen sou zepòl mwen kounye a. Paske kounye a se yon sèl bagay m vle regle. Lè youn fini, m a pran lòt. Kounye a bòkò ap di, wè kounye a w ap pale. Paske ou gen de pye ou pa ka di m ou bezwen kouri nan 50 chemen. W ap di bòkò gade yon sèl chemen m vle mache. Kounye a w ap pale avè l w ap di bòkò, mwen menm m kwè nan ou. Kwè nan ou. Sof ke m pa konprann anyen mesye a sòti pou l chanje nan men m. Mesye a sòti pou l chanje. Li pa sòti pou l chanje non, mesye a chanje nan men m. Kounye a bòkò ap ri l. W ap di m konn tout bagay sa yo wi. E li menm kisa kisa w ap di l ankò? Non, li menm w ap di l. Ou konnen di l ret nan bon chemen. W ap di l ret sou bon chemen paske mari l ap regle bagay pou rezidans pou li, ou konprann sa m vle di w la. Epi w ap pale avè l. Bòkò, pran swen w di tout bagay, m bezwen 3 minit nan men w. Epi aprè w pral di l konsa gade, gade, w ap di, w ap di manzè konsa. W ap di manzè konsa, bòkò wi. Bon, lè m ap chit, lè m vini m ap chita. Lè m ap vini m ap chita pou koute m tande. M ap bezwen w, m ap bezwen w. Met jan w te ye. Kounye a m ap di l ke m wè Youri kraze. Kiyès w ap pran kounye a? Denica? Enben, si w ap pran Denica kounye a kite m pran toulède moun yo. Nou fè bagay nou lòt jan. Pase la pi fò. M pa pale fò toujou. M pa pale fò jodi a non. Ou pale fò. Ou byen lage, ou lage. Ou pale fò wi bitch. Bitch. Bitch, ou pale fò wi bitch. Ti rasta sou ou la. Wap kraze telefòn sa nan men nou. Pa fè sa. Rele tou mouri. Kòman? Mwen li di map bezwen w. Ann ale. Jan w te ye, jan w te ye a pou rete cheri. Ann ale, ou prè? Big boss. Aksyon! Map bezwen w. Poukisa? Monchè, m gon bagay m bezwen fè. Ok, ou konnen mwen menm, m pa konprann ki tèt wap banm la. Oh, map tande w. M espere se pa yon lòt bagay menm jan bagay kidnapin, yon lòt vye bagay. Non, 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 non. Okontrè, m vle pran yon bon chemen wi la, men fò m jere sa map jere a. Ok. Ok? Fò m tounen kot ougan an wi. Sa k pase? Paske Youri kraze nan men m. Nan ki fason Youri kraze? Paske tout, ban m di w, li te kòmanse mache dwat de la. Kounye a m pa konnen si se yon moun k ap pale nan tèt li. W ap di ok. W ap di, cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen. Tande. Ou gen tout rezon w bebe. W ap di, fò w di m nan kisa nou pale de plizyè la. W ap di, cheri, e ou menm ki merite lanmou nou vre. Se ou menm ki merite atansyon avèk timoun paske ou konnen gon timoun. Ou gen rezon vre. Bebe, padone m paske ou konnen kèk jou m kite w dòmi la pou kò w. Men m pa gen pwoblèm. Lè fini, al pran, m te gen ide pran yon moun met la, al pran yon moun met la. Ou pa konn kiyès moun nan ye. Nou pa ka fè moun konfyans. W ap di, an, kounye a w sou pale, pa vre? E kounye a w sou konprann bagay yo, al pran yon moun la bay efè. Talè w menm pèdi timoun, talè w menm sesi. E yo di m, e m kòmanse pè. Paske m kòmanse pè, paske m tande gen anpil lougawou ann bòch la la. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a w ap di, cheri, pa enkyete w, papa bebe ap la pou ou. W ap di, lè w di l ap la, kòmsi nan ki sans? W ap di, Nika, apati de jodi a m ap fè w konn sa. M pa t la, kounye a m la. Kounye a menm manman w ap fè yon bri. Y ap di, o gade bebe vole, ata li l kontan. Kounye a epi apre sa, w ap di, wi, w ap di bebe vole, ata li. Kounye a epi e lè a w ap di konsa, e lè a w ap di konsa. Nika, ou konnen m pa ka annik fè bagay yon sèl kou pran rad non. Lè m ap fè sa, m pa sou. W ap di non, pa enkyete w. Pa enkyete w, m pa yon moun ki fin mechan twòp tou. Ou konprann? Fò bay papa ti tan tou. Nou chak gen tan nou. Ok? Epi menm manman w fon ti gade l, li fon ti, epi w ap di, bon, m pale avè w tou wi, sa enpòtan men pita fò m pale. Epi manman w ap di, bagay m pale avè w tou, w ap di, sa w genyen Youri? M konn je sa yo wi, m abitye a je sa yo. W ap di, m al fè pasaj pwochen. Pasaj oblije. Kiyès ki pral fè pasaj la? Jeff Makeup. Ann ale, ann ale, ann ale. A chòbè fè menm. Wè w sou moun. E granmoun sou ou wi. N ap frape rèd rèd la. Rèd rèd rèd. N ap montre nèg yo bagay lan vil la la. Rèd rèd rèd. E nou l ye. Ok, mikwo bon, tout bagay bon. Action! Ou prè? Ou prè Clifford? Bon, bon, bon. Gade pòt la. Jodi a la fè m sot nan legliz la. Ann ale. Baz la ap souke mikwo a, li pa bon lele. Action! Kiyès? Bonswa. M ka ede w? M ka antre? Sa w genyen? Kounye a m bezwen gen yon bagay pou m vin pale. Wè Denica m pa vin. Ok antouka antre paske. M pa vin sou kòm, m pa vin nan pale anpil avè w ok. M bezwen pale avè w, m deplase lakay ou vin la. M espere w ban m tan, m pa nan zen, m pa nan. Chita non, w pale twòp. Ou annik vini w twòp. Kijan w ye? Jan w te kite m nan konsa m ye. So, m kite lakay mwen m vin la pou m ka pale avè w paske m sonje lè m te Ayiti m t ap pale avè w e plis pou ou menm m te fè gwo velo lwe kay pou l vin lwe kay isi avè m pou m te ka vini, pa vre? Epi ou menm ankò ki t ap ban m konsèy, ki te di m vini. Paske m pa t gen moun isi, m pa t konn isi, m pa t gen fanmi isi. Kounye a, m pa twouve l nòmal pou mwen avè w jan n ye la dozado. Jiskaprezan, se pa mwen ki koz, se ou menm ki vle l konsa. M pa twouve l alèz, m pa santi m byen. Ou wè m kite lakay mwen, malgre m pa konn si w t ap voye dlo sou mwen, m vini. Talè, ou di konsa e mwen menm ki pa vle, tankou e mwen menm ki bèt nwa, pa vre? E ou ki koze ou te mete m deyò lakay ou fè m sot nan chanm ou di m leve sou kabann ou. M pa t nan kont avè w. Anben moun fou m ye, m annik rete m aji konsa li la. M pa vin pou kont non, m pa vin pou. Non, m p ap fè kont tou. Anben cheri e ou menm ki koz. Ou wè lè w zanmi yon moun, ou te gentan gon, ou te gentan bati yon bagay a moun nan, ou wè yn fwa ke w kraze l, ou se trèt. M pa kraze anyen. Nou te gentan gon bagay pou nou fè, pa vre? Pa vre? Nou te gon bagay pou nou jere. Ou annik rive nan yon wout, ou tande Goveno lan ap annik antre w, ou tou fè pòz, ou bliye tout sa n te gen pou n fè. Sa k rele zanmi pou ou? Zanmi se moun ki kanpe avè w nan tout sa l bezwen, tout lè li panse. Menm jan nou te pran kondisyon, talè, menm jan nou te pran kondisyon pou nou te fè bouzen ansanm, pou nou te kase kou nèg, tout vye bagay ansanm. Konsa tou m ka pote yon konsèy, si m wè l pa bon, li pa pou nou bay sa. Ou ka pèdi vi w. Ou ka pèdi vi w. Gade, m ap goumen pou sa m kwè w di ou wè l p ap bon. Pandansetan ou menm ou gentan prèske, Si m ou gentan santi w twò byen plase. Pou m sot ladann se m te gentan pa vle wè w, m te gentan pa zanmi w, m te gentan. Poukisa e lè Gwo Veno ap regle bagay ou a e lè sa w gentan wè sa nou t ap fè pa t bon? Denika antouka m pa vin pale anpil, m pa fè pale anpil ankò. Okontrè ou byen parèt la. Sa m vin fè la mwen mari m ap antre pou n marye se ou k ap marenn maryaj mwen. M pa wè yon moun ki pral kanpe dèyè m ki pral kenbe rad mwen si se pa ou. Nou te nan move moman ansanm, tout vye tenten nou konn fè yo ansanm. Kounya si m ap marye, Ok, kite m pale. Se ou k zanmi m, marenn. Kite m pale. Ok, m pa gen pwoblèm. Ou vini nan bon moman. Ou vini nan yon moman kote ke m bezwen w. Ou konnen m pa ka abandone w. Ou panse si w vin la ou di e mwen k ap marenn, mari. Kounye a, m pa konnen kòman w ka ede m. Kounye a Daniel pa vin bezwen non. Mwen gen kòb pou l voye mwen nan semèn nan la. M pa kwè misye ap dakò. Okontrè m te panse ak sa wi. Lè m vin reflechi m pa kwè misye ap dakò. Kounye a epi e lè a w ap di misye ah ok ok ok. W ap di misye antouka kouzen, ou konnen mwen menm jan w te di aprè w t ap pale m byen tande w, jan m ap pale avè w m te di sekrè m pa ka manke ba w sekrè bagay sa yo. M ap fè 3 jou lòt bò. Men, fè ti pale avè m nan, lè madanm nan pale avè w, di l pale avè m, biznis la ap mache. Okontrè, di l menm ou menm mwen envesti nan biznis yo tou ba. Pou madanm nan pa panse se yon lòt bagay. Jan w di a, m di ok. Ok. Fè nan 3 minit aprè m pati, m sonje. Pa gen pwoblèm menm. E bòn chans, m swete tout bagay pase byen. L di non, pa gen pwoblèm kouzen, tout bagay ap bon. W ap di men kouzen, e m te gen pou sòti wi. An tou, an tou, bon tou met sa la, n ap tou sòti ansanm. Epi nou tou sòti. Epi nou pran nou anba, ou konprann sa m vle di w la, k ap pale, bagay, tou monte machin nan. Bon jounen. Ok. Ou rekòd telefòn. Ok. Ale fò medam. Rekòd telefòn. W ap rekòd? Ou bon? M rekòd wi. Sa bon. Kòman nou ye la? Nou byen wi papa. Nou la papa. Nou tounen ankò? Wi. Ban m pran lòt kat la. Nou konnen nou pa bezwen pale ou menm e ou kwè tout afè w pou kò w. M pa bezwen kat non. Men ret nan liy ou ye a wi bèl fanm. Wi papa. Liy ou pran bon pou ou anpil. Sa son chemen delivrans. Wi papa. Ou mèt pran pasyans, wap delivre. Mwen gen yon moun ki gen yon pwojè pou ou. Yon deplasman. Wi papa. Ou wè, ou wè wi. E m wè w pat konsa m wè w vin chanje. M chanje papa. Depi dènye fwa m te vin la ou te pale avè m. Ou te di m pa fè tenten, m gen yon bon moun nan men m pou m pran tèt mwen. M pran tèt mwen. E demwazèl la, li ret jan l ye a, l poko vle chanje. Mwen m kite bouzen, m kite mari moun, m kite tout bagay. M pa fè bagay sa yo ankò. Gwo pwojè vwayaj. Wi papa. Talè w ap kite tè sa. Ou konn tout. Ou prale kote dlo a koule pi fre a. Wi se vre papa. Bèl fanm. Wi papa. Ou menm ki gaspiye a fò ankò. Kite mesye a pale tande la. Ou manyen twòp bagay. M pa manyen. Papa m manyen anpil bagay vre wi. Men sèt fwa si m panse m ap ret nan yon sèl chimen. Yo di w konsa, chen gen 4 pye, men l pa ka kouri nan 4 chimen. Wi papa. Dela kite mesye a pale non. Si ou pa poze sanw. Kafou ap koule ama. Non papa, e pou sa m vini menm. Gen yon lè w rive bèl fanm, lè tout jenn gason pran w. Pa gen youn k ap bezwen w ankò non. Sa pap gentan fèt papa paske m pap fè sa m te konn fè yo. M vle fè yon sèl bagay, lè m fin regle yon sèl bagay, epi tou m ap fè yon lòt. M pa pral nan plizyè bagay, m pa pral manyen tout bagay yon sèl kou. Si w vle, m ka ede w jere sa. M ka ba w, m ka fè yon dekrè pou w pou w kite pèlen tou wi. Ah papa, ou wè epa bagay. Oh, Youri. Koupe mikwo pa Mikwo a pa ka fè. Sa m te fè pou ou a? Wè degre sa m pral fè pou ou a, si w, si w, si w kite de, si w kite. Ann ale, ann ale. Balanse. Wè degre sa m pral fè pou ou a, si m fin fè l, ou rete nan menm liy nan. Non papa, non, non. Ou p ap janm jwenn mwen travay pou ou ankò. Non papa, m pwomèt ou m ap tande w. Paske m bezwen, kounye a tèt mwen byen plase sou zepòl mwen pou m fè tout sa w di m. Paske m bezwen. Si m pa t bezwen m pa t ap vin la, m t ap ret lakay mwen. Granmoun pa mache san bezwen. M pral kòmanse travay wi pou ou, ou mèt fè de mo. Ou mèt ale wi, bèl fanm. Mèt tann deyò? Tann deyò. Men ok papa. Tann deyò a. Pase regle tout. Li pa bon, e pa kounya. Fò w eksplike l. Di degre sa m pral. M pa bezwen frape ankò. Sa e plas sa ou bay bay chak lè ou pran plas ou lè ou vin pale vre yo pa chita menm kote a ankò. Wi nou pozisyone nou wè kòman kamera ye si gen solèy si gen bagay. Men lè mwen ye konn flou wi. Men lè w di flou a kòman ou pral fè konnen si limyè a manke ase nan. Wi sof limyè a men ou flou a kòmansman an tou flou. Ou pi oh oh men. Ou pi flou. Ou flou ou ka wè wap di la. Chita la. Oh oh. Chita la. Tou bale tande avan w ale. Ou frape yo menm fò chita kote nou. Chak jou. Ok brother m bon wi. Chak jou ouvè pòt la. M bon, banm gad kòman. Yon ti blanch anplis. La ou bon. Wè la ou bon. Ou bon nèt la ou pa bezwen fè anyen ankò. Baz, ou ka tou prè ou chita a pa vre? Hein? M dòk rale yon ti bak anplis pou ka tou prè. Talè yon moun ki nou te fè diskisyon lan li k antre pran li wè m ouvè li annik wè m li frape l fout li gentan konsa sanw pa montre anyen. Non m ka fè yon ti lè m fèmen pòt la m kanpe la pou m chita. M esplike w sèn nan deja. Bon sa w genyen aprè blablablabla. Wap di si w ka ede. Lè w vini wap bay wap di m ka. Non yo pa ka annik wè m chita avè l konsa. Chita se pou nou kontwole eske limyè a bon si figo pa dizon. Wi e paske m te di eske nou mèt tou ret chita sanw pa pran mal ou fè. Se limyè nap konpare si figo pa dizon. Men sa m di wi. Si jan rasta te konn fèt anba a bagay sa yo. Sou moun chen. Vini an ale vini. Pwoblèm sa m gen avèl la, li ka frap devan tou, mwen pa ka bal frap. Mwen di, non monchè! Mwen pa frap devan. Mwen menm, sa vle di la, fache m fache. M pa vin la mete behind the scene bagay sa yo non pou la frape moun la an ale. Oh non oh, on lè yo te wè w t ap peze kwis mwen. Li pa vini. M chèche m download li. Ou pa ka bay kreyè a ankò. Nan men banm di w. Ou konn poukisa ou pa ka bay kreyè a ankò? M te vle pou Youri te fon ti kanpe. Youri pa vle pale non. Non Youri gen de seri de bagay l ap di la m pa t ba l di yo. Kounya la ou konnen ou gentan konnen son bandi ou ye ou pa ka bese kounya ou pa ka kriye. Pase Youri gentan, m panse Youri pral dou pou Youri di w l ap voye yon moun vin la. Wi mwen pa di l. Non, Youri e lòt bagay dan di l pa ba w regle anyen a pitit la. Kounye a w ap di Youri enben oke. Kounye a w pral ka. An Youri pa ban m regle anyen a pitit la, bon mwen bon m pral Leyogàn. Sa vre. M ap di Youri. M pral Leyogàn. Wè pitit lan fè m pa nan. Vini, Youri vin pran plas. Waw, e ti mwen pantalon, moun yo jòn. Youri vin pran plas. Men sa w pral di Youri, w ap di. Oh. Oh, kèl ògèy. Tande, w ap swe la. Tande, men sa m pral peze nan men. Oh. Oh. Apa Youri prale. Ou pa ban m regle anyen ansanm. W ap di, non, kòmsi w ap di, oh, Youri, wi. Tande, Youri, Youri m nan ki repete sa, wi. Ou gade lè l atè tou byen. Bon, li gentan prale. Non, non, n ap reprann la. W ap di, oh, Youri, wi. Youri m konnen an, wi. Oh, oh. Youri, ou pa ban m regle anyen a timoun non, serye wi. Youri pa m nan wi. Enben ok Youri. Gangan sa oubyen manbo sa k ap travay pou ou. K ap fè w rayi m a pitit la, l ap fè nou, l ap fè nou. Y ap byen travay. Enben pa gen pwoblèm non Youri. Youri vi, oh Youri. M ap pale avè w, nou pa fout gen kriye nan mèd. M anvi kriye daddy. Li prale. Li prale. Pa bliye. Lè l ale, lè sa w pral chita w pral di enben Youri pa gen pwoblèm. Lè l ale epi w pral di bon Youri pa enkyete w. An e konsa. Tan bon. Sèlman. Ale, ale, baz. Pa bliye non lè Youri fin ale w ap ret sou Denica. Mwen maro, mwen pran 27 kout kòd kay kalezo. Ale, lè Youri ale w ap sou Denica. La fè cho anpil. Wi non, sa yo k fèmen an. Waw e ti bout pantalon. Wi, e mwen rad map mete. Se rele kenbe w la sou kont mwen. Rad map mete. Men. Kote moun te byen byen nan feyton, ou pa ka vin pran konsa. Bravo, wi, tèt ou byen. Moun kap pede pou moun te byen m pral fè yo gad desizyon terib. E, e, e poutan. Desizyon terib, gen anpil moun ki renmen m nan feyton sa wi, ki ekri m pou sa. Jan w jwe wòl sè legliz lan manje moun. Gen anpil moun ki renmen m. Sè legliz la ap konn. Depi l ap souse chouchoun fanm. Nan nan bon gras bon gras. Bon mèsi. Ah wey. Baz baz. Wi, kisa m ap di? M ap di an Youri m nan chanje bò, chanje bò. Chanje bò pase e Denica pral pran la kounya Denica kap pran. Ok, ok, ok. Rale pye w pou vire la pou ka pale ansanm. Wap di, oh, kouz kounya se yon lòt bagay kounya. Oh, a kilè wap antre la kouz? Ou pa wè kilè l ye? Kounya wap di non, okontrè kouz, se paske m te bezwen pou m pale, m bezwen pou m fè yon ti pale avè w. M pale avè m non. Wap di kouz, m pa konn kijan pou m remèsye w, m pa konn kijan pou m di w mèsi, paske se gras avè w ki fè m la. Men, m pap di konsa ke sa w fè mwen an wap pèdi l non kouz. Ou pap janm pèdi l kouz. E m konnen kòman bagay yo ye nan panyòl. Daniel reponn pou l ap remèt ou kòb viza ou te mete mwen an avèk kòb paspò a. Kounya la menm wap tonbe ri wap di oh Daniel pa di lap tou pran w tou. Wap di map vin sou sa ansanm avèw. Wap di bon ok. Paske m pa konn poukisa Daniel baw manti sa. Kote w sot la ou sot nan club Daniel tap bwè? Paske m konnen Daniel pa gon goud nan menl kote l jwenn kòb poul banm viza l te mete tout bagay. Kisa Daniel di w ankò? Tan w fè l map baw manje la ou di yap remèt mwen kòb yo tou? Wap di non kouz, okontrè kouz kite m pale kouz. Kouz map di w mèsi anpil kouz pou tan w fè m la yo. Demen si Dye ve kouz Daniel ap vin dèyè m la ok Daniel ap vin dèyè m la demen si Dye ve oh Daniel ap vin dèyè w humm m byen kontan alò se paske w gen kote pou w ale ki fè kounya la ale sa wap antre depi kilè w te konn wap di non e pa sa m te gen yon bagay enpòtan m ta jere ki te vrèman enpòtan alò se sa m te vle di w kouz e ou konnen m pral ranje rad mwen yo bagay mwen yo wap di ah ebyen ok bòn chans wap di bòn chans sèlman tande wap di bòn chans sèlman m pa vle move fanm ale pa tounen. Alò ou ale, ale nèt. Paske m pa vle vin parèt move fanmi aprè pou w vle tounen lè grangou ap touye w ka Daniel la. Pou w vle tounen w ap di non bagay fatige w kouz grangou p ap touye m. Men lè pou grangou te touye m nan l pase gras a Dye. Sèlman sa. Ann ale. Rezime. Ann ale. Order. Kot lòt kamera? Devan. Ann ale. Ann ale. Anmwey. Koupe. Koupe.